Komisarya de Pòtoprens, ponpye. Gon bagay ki pase la ki revòltan. Te gen 24 prizonye politik la, gen yon bakòp polis ki vin la e ki fè yo mete polisye sa yo, prizonye yo deyò e yo bat 23 ladan. 24 èm nan yo pa bat li paske l se te yon granmoun aje. Nou mande Enspeksyon Jeneral Lapolis, nou mande Direksyon Jeneral Lapolis pou gen yon ankèt prese prese ki fèt pou yo detèmine ki responsab komisarya ki te la a, ki te de sèvis e ki asepte mete de prizonye politik deyò pou yo bat yo. Lòt bagay ke m vle kòm remak fè pou nou, menm jan Mèt Caleb, Mèt Frantz Jules, Mèt Maisonneuve yo sot pale la, Mèt André Michel, gon prizonye politik ki la, ki gon òd de liberasyon pou li, Vincent Smith, yo pa janm mete l deyò. N ap mande de ki pwovizyon legal yo genyen pou yo kenbe prizonye politik sa a. Yon lòt fwa ankò, n ap alète opinyon nasyonal e entènasyonal devan zak represyon k ap fèt kont popilasyon an, kont militan politik, kont dirijan politik. E nou di sa p ap kase mobilizasyon an. E se sa k fè delegasyon sa a la jodi a, pou l di Jovenel, a tout akolit li yo, e a tout polisye endisipline yo, e ke pèp la p ap kanpe nan mobilizasyon e n mande liberasyon imedyat de tout.